Mezanmi, se Tonton Frekan k ap pale ak nou la. Pou tout moun Ayiti ki toujou ap plenyen, li fè frèt. Nou pa konnen sa yo rele frèt. Nou pa konnen sa yo rele snow. Pa m ap pase la pou mache, pou m al travay, pou m ka fòse travay, pou voye ede moun an Ayiti. Sakrifis m ap fè nan snow sa. Ou wè menm yon machin pa ka deplase. Tout machin anba nyèj. Anmwey! Mezanmi, bagay yo di. Gade sa. Gade sa. Nou wè? Nou wè? Anwo pa monte, anba pa desann non. M pa menm konnen kòman m ap fè rive nan travay la non. Bagay yo di wi. Kenbe m lan priyè an nou wi mesye. Mezanmi. Si m pa mouri lan nyèj sa, lè m fini, se Ayiti m ap vini dirèk pou m ka pran yon ti chalè. Paske, gade jan snow sa vini. M pa ka pran sa ankò mesye. Tonton frekan. Adje! Anba kòd. Anba kòd. Mezanmi. Oh. Ayayay. Ayayay.